E Patrick, avan tou, Dabens fè anpil eksperyans, nan tout eksperyans yo ke m learn anpil ladan yo. E remember, I'm not in my 20s anymore, I'm in my late 30s, so m se yon ti granmoun. M se yon ti granmoun ki learn, ki aprann anpil nan biznis sa. E dèfwa ou konn gen yon sistèm nan ou menm, e sistèm nan li menm se pou yon ti tan l la, paske l p ap rete e nan ou menm, paske se yon bagay ki la de pasaj, ki p ap rete. E dèfwa konn gen moun ki konn pyeje w tou k lage yon zenglen, moso boutèy atè a, anpil zenglen, epi ou blese, paske menm moun ki konn mete zenglen an pou ou atè a, l konn blese li menm pwòp tèt pa l tou. Èske w konprann? E pafwa, lavi a ka fè w fidèl, epi ou jwenn de twa moun ki k ap viv bò kote w la ki vin kanpe, ki vin enfidèl ansanm avè w. Èske w konprann sa m di w lan? So, ki vin rann dèfwa ou panse ke w alèz, ou pa janm vrèman alèz paske w ap jwenn yon moun ki vin fè w pa alèz ankò. Èske w konprann? Ben, nan katèl la, se gòl all the way li ye paske se la ke ou jwenn tout tip de moun. Èske w konprann sa m di w lan? Ou jwenn tout tip de moun epi tout moun yo vin egal. Èske w konprann sa m di w lan? Paske tout moun pou yon sèl bi a la. Yo lan katèl la, gen moun a kòb, gen moun a yon pakèt lòt bagay ke w pa janm konnen tou ki anndan katèl la. So, m panse ke katèl la li menm, depi an lagan ou ka wè sa sou postè a, nou fè yon lòt bagay, nou fè yon lòt apwòch ki vin rann ke nou vin diferan, ki vin rann ke n ap fè gòl. Paske gòl la, li pa anyen, se yon nèg, depi w abitye fè hit, w ap toujou fè hit. Èske w konprann sa m di w lan? So, m respekte tout moun ki deyò a, m renmen tout mizisyen, m renmen tout moun nèt k ap fè bon bagay yo. So, n ap swiv, Dabens, katèl la, fè dèt m ap peye.